Salut tout moun, byenveni sou Meotech. Jodi an ke n ap pale de yon videyo ki vrèman enpòtan pou machin ou, ki vrèman vrèman jwe yon gwo wòl pou nan machin ou, espesyalman si ke w ap chanje gaz nan machin ou avèk e ki jan de timing ki nan machin ou, ki enpòtans li genyen. Ebyen, jodi an n ap pale de sensor. Sensor sa li rele knock sensor, e n ap wè sa se presyon lwil lan, e n ap gade anba motè lan kote piston avèk crankshaft la avèk piston yo, avèk connecting rod yo. Epi la w ap gade ou wè e genyen yon knock sensor. Ki wòl knock sensor la? Sensor lan li tankou yon mikwo ki chita nan kò motè lan, ki resanti vibrasyon ki anndan motè lan, epi tou li aranje timing motè lan, epi pou motè lan kapab efikas, ou di mwen pa boule gaz an menm tan tou, e pou li pa kraze motè lan. Si ke w ap gade la, sa se yon ti mikwo ki chita nan kò motè lan. A chak fwa ke piston an moute desann, enben a chak fwa ke konbasyon fèt atravè bouji an, lòske piston moute epi tou bouji an pase, enben sa ki pèmèt li fè sa pou l rekonèt kilè pou l mete pase bouji an, kilè pou li fè motè lan avanse, avèk kilè pou li kapab egare motè lan, yon fason pou motè lan kapab, bouji kapab pase an reta, pou motè lan kapab mache byen, pou li pa donmaje motè lan. Enben, sa se wòl e sensor sa li jwe. Mwen pral montre w kòman w kapab teste e sensor sa ki se knock sensor ki jwe nan wòl. Enben, kòm mwen gen yon V6 silenn avèk mwen, nou genyen de, nou genyen youn nan pati agoch li, youn nan pati adwat li. Enben, se konsa ke nou pral pale w de e knock sensor la rete. Jan ke n ap gade a, mwen mete knock sensor a nan plas li. Enben, ki wòl knock sensor lan li menm li jwe nan motè lan? Mwen pral pase li pou m kapab montre w li. A chak fwa ke motè lan li ap moute, an nou fè sa pou ou. A chak fwa ke motè lan ap moute, piston ap moute desann, enben sa knock sensor lan fè, li kontwole vibrasyon chak silenn. Si ke ou gen 6 silenn anndan motè lan, chak lè ke silenn yo pase, enben knock sensor lan li detekte konbasyon ki fèt lan, enben kisa li fè? Enben li di sèvo motè machin nan, enben men kilè pou li pase timing bouji an, enben pou bouji an kapab fè sa ki pou l fè a anndan konbasyon, pou l fè eksplozyon, pou motè a kapab mache efikas. Pou motè lan pa kraze akoz yon bagay ki rele pre-ignition. Pre-ignition nan kisa k pase? Se lòske bouji an pase a menm avan ke li ta dwe pase. Enben sa k pase, lòske bouji an pase, pandan se tan piston an li menm l ap moute, imajine w si piston an ap moute. An nou fè pratik la ansanm. Si piston li menm l ap moute, w ap wè la piston nimewo 1 ap moute. Si ke piston li menm l ap moute, enben, lòske li moute epi tou bouji an pase pandan ke l ap moute a, enben sa k pase li vin fè yon katastwòf anndan motè la, li kapab kase connecting rod ou, enben li kapab kraze piston anndan motè la. Enben, kisa enjenyè yo menm yo fè? Enben, yo mete yon ti mikwo la ki konnen kilè pou timing nan fèt, kilè. Si se nimewo 1 nou gen ki fè konbasyon an avan, enben nou konnen dezyèm konbasyon an, ki se nimewo 6 nan yon 6 silenn. Enben, si se yon 4 silenn ke ou gen, premye an, otomatikman premye nimewo 1 an fin fè konbasyon an, enben kisa ou gen? Ou vin gen nimewo 4 la. Enben, se konsa ke enjenyè yo kontwole timing motè lan, pandan ke motè lan ap mache, enben, chak konbasyon ki fèt, sensor la li menm li detekte timing nan, enben, li kapab pèmèt motè la mache byen pou pa boule gaz. Enben, youn nan sentòm ke ou genyen, ki kapab ou kapab konnen ke sensor la pa bon, enben, premye bagay l ap voye ba ou, ki vle di konsa sensor an pa bon, ki se P, ki se kòd, lòske ou mete scanner an sou li, ki kòd li souvan se P0325. P03 ki se move sensor, enben P0332 ki siyifi ke li pase nan yon safe mode. Safe mode la, kisa k pase? Enben, kapab te gen yon pre-ignition ki ta pral fèt, enben, li detekte pre-ignition nan, enben, kisa li menm li fè? Li aranje timing nan, nan motè la, enben, li pèmèt li mache. Si w jwenn kòd nan scanner ki di P0332, sa vle di ke te gen yon bagay ki te mal pase anndan motè la. Men si ke ou gen yon P0325, sa vle di ke sensor lan ki se knock sensor lan, li pa bon. Otomatikman ou konnen ke li pa bon, li ba w kòd ki se siyifi bad sensor lan, oubyen ki yon move sensor lan, kisa w fè? Ou pran, ou kapab teste li. M pral montre w kijan ou kapab teste li pou konnen si ke li bon, si ke li pa bon. Si ke m vin avèk li pwòch, se jis yon boulon ki kenbe li, epi tou ou mete l back. Enben, w ap gade pwòch li, w ap wè li gon kote ki li vrèman klere ladan l, se kote mikwo w lan chita oubyen sensor lan ki se knock sensor. Ou kapab eple knock sensor an anglè ki se KNOCCK, ki se KNOCCK. CK, ki se knock sensor. Enben, ou kapab gade la, sa se part number li, 5524. Ou kapab wè li, se yon sensor ki vrèman senp, pa gen anpil bagay ladan li, ki soti an Japon, e li pa gen anpil bagay ladan li, sèlman li gen yon ti mikwo ladan ki regle chak vibrasyon ki nan fèt nan motè la. Enben, li gen yon range, lè m pale de yon range, kòmsi li gen minimòm de vibrasyon avèk maksimòm de vibrasyon. Enben, si ke w ap kouri machin sa nan wòch, ou di w ap kouri l nan mòn, enben, motè la, l ap gentan konnen ke li, motè la nan yon kote ki bezwen anpil pwa, lòske li anba pwa, oubyen lòske ou akselere rapid, enben, l ap detekte kilè ou fè sa, enben, l ap konnen kilè pou li pase timing. Lè m pale de timing, chèn ki devan motè la, li gentan konnen ki bò pozisyon chèn nan ye, ki se pozisyon crankshaft la avèk camshaft la, men an menm tan tou, li konnen kilè li pou pase bouji la. Si ke mwen konnen kilè pou mwen pase bouji la, a nenpòt moman, mwen kapab fèmen, mwen kapab kontwole, e ki se sèvo machin nan ki yo rele sa ECM, ki se ECM, ki se Control Unit Module, ki se yon sèvo ki kontwole machin nan, ki kontwole timing bouji an, li pa kontwole timing e camshaft la avèk e crankshaft la, li sèlman kontwole timing bouji an, ki se ignition nan. Enben, nou pral montre w kijan ou kapab teste sa, paske li jwe yon gwo wòl nan motè machin ou. Souvan ou kapab wè w ap boule gaz, ou lè m pale boule gaz, ou p ap boule anpil gaz, ou kapab boule, imajine w si machin ou ta sipoze kondi e 21 mileage nan yon galon gaz, ou kapab jwenn yo a 19, sa vle di li redwi 2 mileage ladan l. Pou sa sèlman se ke li pa bon, men li enpòtan se ke li pa bon pou retire l, pou chanje l, paske si machin ou se yon machin ki gen sistèm elektwonik ladan l, ou bezwen retire l paske li souvan kapab kraze motè lan nan katastwòf gen ki machin. Ebyen, nou pral teste li pou nou kapab kontwole e sistèm e knock sensor la ki wòl li. Li pa jwe, li jwe yon gwo wòl, men li pa gen anpil bagay ladan l. Knock sensor la se sèlman yon mikwo ki detekte vibrasyon ou di mwen timing motè machin nan, ki voye yon sinyal tounen nan motè lan, nan sèvo an, epi tou sèvo lan konnen kilè pou li pase ignition nan ki se bouji an, lòske bouji an pase pou eksplozyon fèt anndan machin nan. Enben, si ke eksplozyon an mal fèt, yon bagay ki rele pre-ignition, tankou si gen kras kabòn anndan machin nan, anndan motè silend lan, ki cho, epi tou pandan ke enjektè lan lage gaz, epi tou piston ap konprese, epi tou li cho, li lage anndan, enben li kapab fè sa pre-ignition, li kapab koz yon katastwòf. Enben, akoz sa, enben, nou gen knock sensor lan ki se yon ti mikwo ki detekte vibrasyon chak konbasyon ki fèt anndan motè lan, enben li timing bouji lan, li konn kilè pou l pase l, li konn kilè pou l pa pase li. Enben, se konsa ke nou pral montre w kijan w kapab teste li, vrèman, vrèman, trèman enpòtan e vrèman rapid kijan pou teste li. M p ap fè videyo an long, pou kapab gade li, e trè senp. E ankò, m fè anpil esplikasyon sou li, se yon knock sensor an anglè, ki jwe yon wòl mikwo ki detekte son, vibrasyon kò motè lan, souvan w kapab jwenn li nan pati intake anlè, oubyen ou kapab jwenn li nan kò blòk motè lan, ki detekte son an, epi tou li konn kilè pou l mete timing bouji, yo rele sa ignition, kilè pou l pase ignition nan atravè sèvo lan. Ebyen, nou prale teste li pou n gade si li mache ou pa. Ok, jan n ap gade an, pou nou kapab fè tès sa, n ap bezwen yon voltmeter. E n ap bezwen voltmeter, epi n ap bezwen sensor lan pou kapab fè rezistans li, ou di mwen pou nou kapab tcheke e konbyen rezistans li voye, oubyen kijan li mache. Enben, kòm nou di li se yon mikwo ki transmèt vibrasyon, enben, chak fwa ke li resevwa vibrasyon, li voye yon siyal nan sèvo an, pito sèvo an li menm, li voye siyal la nan timing nan, ki se ignition nan, pou li kapab pase bouji an, pou l konnen kilè pou li mete, e pou li pase bouji an, pou li kapab pèmèt eksplozyon fèt anndan konbasyon motè lan. Enben, kisa nou pral fè? Nou pral detekte kijan li mache li menm. Enben, mwen gen yon voltmeter avè m, kòm mwen pa ka tcheke voltaj ki se sistèm jeneratris, w ap wè li make voltaj AC, enben, la, sa se DC, DC an se kote ou kapab mezire batri voltaj 12 volt, e mwen kwè de 6 a 12 volt, epi tou, ou kapab genyen AC an li menm ki se kapab se, e ki kapab 120, kapab 200, 220, kapab 480, e tout answit. Men nou menm nou pral tcheke nan milivolt paske li menm se siyal ke li resevwa pou li voye bak, pou nou kapab kontwole siyal sa, ebyen n ap bezwen konnen konbyen kantite e vibrasyon ke l kapab resevwa. N ap pran yon bagay, n ap pran yon adaptè pou m kapab frape li tou piti. Lòske m frape l, w ap wè chif ap monte nan sa. Lòske mwen mete li sou milivolt lan, sa se yon bagay ki vrèman sansib anpil. Li gentan ap kontwole e sa ki ladan. Si ke mwen mete li ansanm, w ap wè li desann a 0. Wè la, li gentan ap kontwole. Enben, lòske mwen mete li nan sensor lan, e li p ap mache jiskaske mwen kapab frape sensor lan, epi tou sensor lan ap voye siyal lan, w ap wè konbyen kantite siyal ke li voye. An nou vin avè l ki pi pre pou ou. M ap mete yon alligator clips ki se yon clamps. E yo rele sa alligator clips. Koko di ou di mwen kayiman, bouch kayiman. M ap mete li konsa pou nou kapab wè pi byen. M bezwen nou wè byen lè sa m ap fè a. M ap mete clamps lan pou m pa gen yon rezistans antre mwen menm avèk li. Youn nan rezon ki fè m mete gan ladan l, se jis yon fason pou lòske menm touche l, pou menm pa touche l, pou l kapab byen kontwole. Si ke m pa t gen gan, gan an t ap pèmèt, dwèt mwen t ap pèmèt li rezistans la ale pi wo. So, gade, n ap kontwole byen pou wè. M ap mete li yon fason pou ke youn pa touche a lòt. M ap montre w sa ke m ap fè an. Sa li kouche, li touche la. M ap konnen. There you go. Mete dwèt mwen. Aprè mwen mete l la, epi mwen mete dwèt mwen sou yon fason pou m separe li. Ok. Gade, gade rezistans lan dabò. M pa vle pèdi l. Gade rezistans lan dabò. Ou wè li avèk pwen 5, 5.5. Epi tou, otomatikman m frape l, l ap moute. M pa frape l. Otomatikman m frape l. M rive a 137, ou 210, 219, 300. Ou wè li? An nou fè si ke pa gen anyen ki touche. La. Vwala. Li pa kontwole okenn rezistans. Sa vle di ke menm si m ta retire, menm si m ta retire alligator la, l ap toujou ap mache pou tèt pa l. Li toujou ap kontwole. Akoz li pa touche, mwen fè si ke pa gen anyen ki touche, m mete dwèt mwen ladan l. Pèmèt li pa touche. N ap frape l. L ap moute. Pi fò ke mwen frape l, l ap voye siyal la pi fò. Hop, klans mwen soti. Dezole akoz mwen pa mete plug la ladan l, men m te bezwen fè sa pou nou kapab gade byen, menm jan avèk mwen. Mete alligator clips lan byen chita. N ap mete sa akote. Mete dwèt mwen ladan l. Vwala. N ap wè ke m mete gan jis fason pou dwèt mwen pa touche avèk rezistans lan. N ap frape. Dwèt mwen chape ankò. Wi. M pa frape l. M frape l. M pa frape l. Sa, chak son sa ke li kontwole, sa se vibrasyon timing nan ki se bouji an ki pase. An m fè kòmsi bouji an pase, bow. Li moute, bow. La m byen pran. An nou fikse kamera nou. Ok, si ke mwen frape li. E si ke ou gade range an, w ap wè range an, si ke mwen moute, bon, mwen retire range an. De manyè, minimum, maximum, maximum. Wi. Off. Wè? Li vrèman ap moute, sa se vibrasyon ke li resanti. Epi tou, l ap voye siyal la nan sèvo an. A chak fwa ke, tankou m gen 6 silenn, m fè 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jan ke mwen frape l la, li voye siyal la. Tankou si frape l piti, li voye yon kantite siyal. Si ke mwen frape l pi fò, li voye yon siyal pi fò. Enben sa, li detekte vibrasyon ki anndan motè lan. Enben sa k pase, li kontwole timing nan, epi tou li konn konbyen, kant ki lè pou li pase bouji an atravè vibrasyon an. Enben si vibrasyon an li vin pi fò, li ka fèmen motè lan jis fason pou l pa pèmèt, pou motè lan pa vin bay yon katastwòf oubyen pou motè lan pa kraze. Enben konsa tou, menm kapab kontwole efè ke li fè. E sa fè ke mwen sot fè eksperyans sa avè w. Enben lòt kòd li kapab voye nan scanner ou ki se 03, P03 32 ki sinifi fail safe mode. Fail safe mode lan ki se li te travay li, epi tou li pèmèt machin nan etenn. Enben sa li kapab koz katastwòf si ke ou pa pran swen machin ou, si ke ou pa kontwole li byen. E pafwa tou gen dwa pou w ap boule gaz, si ke ou gen kòd ki di w konsa ke ou gen yon bad sensor ki se P03 25 lan, enben ou kapab chanje sensor lan epi tou mete youn tou nèf. M pa konn wè yo fasil pa bon, men gen de senaryo m konn rive, mwen konn jwenn yo pa bon, mwen konn fè eksperyans sa pou m kapab kontwole si yo bon, si yo pa bon, se tès sa ke m konn fè pou yo menm. Enben, toujou gade videyo, jodi a nou pale sou knock sensor, demen si m panse ke m ka pale, nan jou k ap vini m panse m ka pale sou lòt sezon k ap vini, paske m vle antre nan sistèm elektwonik la, paske m te gentan fè sistèm mekanik la. M vle antre nan sistèm elektwonik la avè nou jiskaske m kapab pran fil, mete, fè motè la mache. Enben gade, kenbe la pa lage, toujou apresye videyo m yo, toujou pataje yo. E jan ke m toujou di an, mwen plis bezwen fè afekte plis lavi jèn ki vle mekanik oubyen ki vle aprann yon bagay pwofesyonèl pou lavi yo, olye ke mwen popilè. Mwen pa bezwen li popilè, mwen jis bezwen plis mwen fè efè nan vi yon jèn parèy mwen, mwen santi mwen plis fyè ke mwen plis popilè, paske m pa bezwen fyète popilè, m pa bezwen YouTube peye m, m pa bezwen Facebook peye m, m pa bezwen Twitter peye m, m jis fè li paske mwen bezwen ede nou, jèn ki vle aprann. M pa fè li pou mwen gen lajan, dayè mwen gentan ap travay, m pa bezwen okenn kòb siplemantè ke mwen pa travay pou sa. So, se yon bagay ke m fè pou plezi, mwen renmen l, e m vle pataje konesans mwen avè nou, se pou sa ke m fè l, m pa fè l pou lajan. So, toujou pataje videyo avèk jèn ki enterese. E si youn pa ta enterese tou, toujou ankouraje jèn nan aprann yon bagay ke li renmen. E byen, pou m byen di w, mekanik itil mwen anpil, li fè anpil bon bagay pou mwen menm. So, m kon ankouraje w aprann yon bagay ke w renmen epi tou itilize l pou kapab fè lajan, pou kapab kontante w. Gade videyo, pataje videyo, epi tou, konsa, n ap pataje ide ansanm, fè entèraksyon antre nou menm, pou n kapab avanse vè lavan. So, renmen yon bagay ke w fè, toujou apresye sa ke w renmen. Menm lòske mwayen difisil ou di mwen pwoblèm difisil fè fas avè l, w ap toujou fè fas a dekourajman, pwoblèm. So, men toujou gen yon bi, toujou gen yon objektif pou kapab rive atenn bi ou ke ou vle an. Jan ke nou t ap gade an, sa se motè V6 lan, ki se 6 silenn nan. E knock sensor lan li te chita la. Li te chita la, kote vibrasyon an, kote li fè vibrasyon an. Mwen kapab mete li pou ou. Sa se kote knock sensor lan chita. Epi tou dezyèm knock sensor lan ki nan pati adwat motè lan, ki se la li menm. Ou jwenn li la. Se yon V6 li ye. Yon V6, pati adwat li, epi tou pati agoch li. E w ap wè la, se kote timing nan li ye. Sa se timing nan, se ke m vire videyo a pou nou. Sa se timing nan. Timing chain nan, li te gentan fèt. So, menm si ke m ta vire motè lan pou ou. Si m ta vire motè lan pou ou, li pa gen okenn pwoblèm paske l ap vire nòmalman. So, se konsa, kenbe la pa lage, e m espere nou byen. W ap tande konpresyon k ap konprese. So, byen swa. E m gen lontan m fè motè a byen chita, m poko menm mete lwil ladan l, m toujou ap vire l, so, tèlman motè la te byen fèt. Kenbe la pa lage, se konsa Meotech toujou travay, e m espere nou byen anfòm, kenbe la pa lage. Alright, ciao.